Bonsoir. Salut. W ap eskize m wi, pandan m te anlè a epi m wè w chita la an lakou a, m te vle fè yon ti pale ansanm avè w apwopo de kay la, m pa konnen si m ka fè yon ti chita. Ou pa gen pwoblèm non, pran chèz lòt bò a la. Ok. M pa t la, manmi, m vini, manmi di ou te vini lakay la, apwopo de kay la, ou ba nou sèlman 3 jou. M panse 3 jou p ap sifi pou nou gentan jwenn kòb la. Èske ou pa ka ba nou yon ti tan toujou? Bon, anfèt, pou dosye kay la, manmi w gentan pran twòp tan sou mwen. Sa vle di, manmi w, nou menm avèk manmi w, nou te gentan rive nan 5 mwa. Nan 5 mwa depi lè an nou rive, m pa mete nou deyò. Men m te eseye pran ti konpasyon, bon. Ti tan sa m ban nou la a, 3 jou sa m ban nou la a, se dènye tan mwen m te ka ba nou. Epi tou, tan an poko menm rive menm. M wè w gentan vini la. Non, mesye Jameson, ou konnen manmi p ap travay, manmi deja malad deja. E moun lòt bò yo tou ap plenyen anpil. M panse, si w te ka jere yon antant antre nou. Antant? Wi. Oh. Ki antant konsa? Ou gentan konnen. Ou pa egare, ou pa gentan wè ki antant m ap pale? Antouka, m panse w ap pase kote m yon lòt lè pou nou fin jere sa, pou nou fin pale tout bagay. Nou pa bezwen pale plis deja. Bagay la vrèman ap trakase manmi, fò m gentan jere sa byen vit pou manmi alèz kò. Poukisa nou pa fè l kounye a?